Langyèt manman w Ezaldwe. What up guys, it's your boy Flyby. Kòman nou ye fanatik mizikalite m yo? Nan videyo jodi a nou vin pale de tout aktyalizasyon ki gen nan HMI la avèk ti pale anpil. Nan videyo jodi a w ap jwenn Fantom ki dedouble, Bedjine ak Kadilak ki ta sanble gintan prepare, epi n ap jwenn Izolan ki degaje fistrasyon l, n ap jwenn tou yon lis de kèk rapè ki depann de Wendyy. So let's enjoy the intro, n ap tounen nan kèlke segond. Mizikalite, yon mizikalite, se nan mizikalite w ap jwenn enfo de kalite ak opinyon pèsonèl moun nan deba ki merite l. So pa bliye abòne, kòmante e pataje. De retou aprè lapoz fanatik mizikalite m yo. So, jan n ka wè, nan kòmansman videyo a, nou wè ke Fantom ki t ap di betiz. Men, sa k pase, ta sanble ke Fantom deside met pye l atè, e pa rapò BIC te fè mizik sou non misye, BIC, menm lè BIC t ap bay misye respè, men BIC te trip sou misye tou, nou pa ka di n pa wè sa. Lè misye te fè tankou l konfonn mizik kiyès mizik la te ye, se G-Bobby oubyen Fantom. So, sa se te yon clash li ye, dirèkteman a Fantom. Men Fantom genlè pa pran bagay la amikalman, genlè Fantom ap antre nan estidyo, ap koud yon bagay, e pral reponn nèg yo. E Fantom ta prale pi lwen pou l te tou bif Blaze One, pou l tou bif Wendyy. So nou konnen bif Wendyy a Fantom nan la deja depi lontan. E gon patnè ki di ke se, ou konnen, ou jwenn tout bagay sou entènèt, gon patnè ki fè yon tweet ki di konsa ke Fantom wè tout nèg yo bezwen pran Wendyy nan men l, li oblije met pye atè. So se pou sa ke Fantom ap gentan kouri pral clash ankò. So, bon, m ap mete ekstrè Fantom nan pou nou, epi n a di m sa n panse. Tè dyatome, tè dyatome prè pou tout ensèk, vètè, foumi, whatever sa li ap prè pou tout. Met tèt nou ansanm pou n plen mouda nou, bann kalanbè. Nan, m te di kalanbè nan sa w ko wè. Nan mize a m al di, nan gyèt manman w, Ezaldwe, balanse m ankò. Bon, Fantom te toujou nan bif a Wendyy depi lè Fantom nan bif a Wendyy nou te toujou wè l, so Wendyy te toujou gen line up la, sa vle di Fantom gen respè a, e antanke papa rap, men Wendyy te toujou se li menm ki kle siksè a, tankou nan lari a, pifò mizik misye fè se hit, ou sa m di w lan, men album li pa janm pase inapèsi. Bon, ou menm di m, kòman w wè l, fit, bagay Fantom Wendyy a? Èske w wè bif sa pote yon bagay pou Wendyy nan moman sa, ou pa? So, fè m konnen nan espas kòmantè yo sa w panse. Ok? O, si w potko ko abòne a chanèl la, pa bliye abòne, ok? Respekte. E, bon, foto sa nou wè la, e k ap sikile sou entènèt la, tout moun ap di, are you ready? Are you ready? Tout kote, tout moun ap kòmante, ap di genlè se Wendyy ki pral lage, men, e, foto sa an reyalite, si n ap gade l byen, n ap wè ke se on bò fi, on bò gason. So, gon sèl duo nan HMI la nan epòk sa, e ki gon album ki prèske fini, ki yo te di ki te deja fini. So, mwen menm plis kwè ke se duo a ki pral soti album nan. So, se Kadilak Bedjine. So, m wè tout medya yo, anpil enfliyansè, e kòmanse ap pibliye. So, ap mande, are you ready? So, mwen renmen mouvman sa, mwen renmen estrateji a, men mwen menm plis kwè ke li pa gen pou wè anyen rapò avèk Wendyy, e li plis sanble avèk duo Bedjine Kadilak la, paske album nan genlè pare. So, tout fanatik Bedjine Kadilak yo, met dife anba kòmantè yo, epi si w ap tann album nan, di m si w ready. Kounye a la, n ap pase avèk lis Wendyy a, e lis nèg tout atis, kèk atis, m p ap di tout non, kèk atis, paske gen toujou ki pa nan lis la. Kèk atis ki depann de Wendyy. So, m ap mete yon ekstrè pou nou la, n a di m sa n panse. Kòmantè pou nou, ouvè kò n, kale kò n, fè sa n vle nan kòmantè a. Sèlman fè l nan respè youn pou lòt. Ok? Si w poko abòne a chanèl la, pa bliye abòne. Si Telo te vle depan de Wendyy, li ta pral kanpe anfas Wendyy pou l ap bif Wendyy tou. Moun ki vrèman depan de Wendyy al rele Mechans-T avèk Baky. Nèg sa yo depan de Wendyy. Wendyy fè nèg sa yo tounen ti chen. Se Wendyy ki zo a. Nèg sa yo depan de Wendyy a chak pwojè yo pral lage. Paske pi gwo siksè nèg sa yo fè se avèk Wendyy yo fè l, kole sou Wendyy. Yo envesti nan pwopagann. Lè m di w envesti nan pwopagann, chak lè nèg sa yo pral soti yon pwojè, yo gen sòlda espesyalman pou sa. Sitou pou Baky, li chaje sòlda. Se sèl nèg ki chaje sòlda nan HMI. Animatè, blogè, e pwomotè, enfliyansè, ti fanm, ah, li chaje sòlda nan HMI. Lè l pral soti yon pwojè, ou ka wè nèg la fè yon tweet la sou Twitter, epi l rele kèk blogè, li di blogè yo poste sa pou n chofe teren an. Epi li cash app blogè a ti monnen. Epi boum la chinwa li menm pral fè zen, ou konnen chinwa pa renmen lè y ap konpare moun avèk Wendyy, epi chinwa pral fè zen leve, epi boum chalè atis la moute. Oswa l rele kèk animatè la, li di animatè a pale Wendyy mal, sa se konsa yo fè l nan etchenmay. Yo fin kach, yo fin voye ti kòb la pou animatè 1000 goud la, yo di pale Wendyy mal epi konpare l avè m. Sa vle di se sou Wendyy nèg sa yo pran popilarite. Ann pran egzanp, 2021 Mechans-T pa t leve yon gwo lo nan rap kreyòl paske yo te konpare l a Wendyy yo te lage pwojè menm lè a Wendyy. 2022 sa k pase li menm? Baky kisa? Baky kreye pwopagann, fè yo pa poste Wendyy, bloke pa poste, yo pe, kisa pi gwo siksè nèg sa yo se kole yo avèk Wendyy. Se Wendyy k ap gide yo, se Wendyy ki ka frennen yo. Si Wendyy bay poz la la, kisa nèg sa yo pral fè? Kisa yo pral manje? De kisa yo pral viv? Apa medya yo k al bouste nèg sa yo, Se paske Wendyy sou teren an. Lè Wendyy pa sou teren an, medya lage yo. Se paske Wendyy sou teren an, medya, pi gwo konpetitè Wendyy se medya. Paske se medya ki rann nèg sa yo solid. San medya nèg sa yo pa anyen. Yo pa ka moute fè anyen nan etchenmay paske chak fwa Wendyy sou teren an medya al bouste nèg sa yo. Kou Wendyy pa la bay pòz la ou wè medya pa bouste yo ankò. Sa vle di nèg sa yo depan de Wendyy. San Wendyy yo pap sou son zo. Imajine, sitou pou staff Baky. Staff Baky itilize Wendyy kòm sous de revni. Wendyy tankou son lajan. Sou do Wendyy ak chinwa. Paske, se konsa yo te leve yon lo. Yo itilize silans Wendyy pou yo fè lajan sou do Wendyy. Paske Wendyy fè silans, Wendyy pa moute stage. Ou ka bèdè, ou ka bèdè fè kòb sou do Wendyy. Men ane a l pap konsa, paske Wendyy ap met pye l atè, m pa wè kiyès ki pral fè kòb sou do Wendyy ankò. Piyay la fini, woulib la fini. Alè di de nèg sa w ap di yo la, se Wendyy, se sou Wendyy. Nèg sa w ap gade ale Wendyy tou. Nèg sa w ap gade ale Wendyy, on nèg ki gentan pase, Wendyy se on nèg ki gentan pase tout gè 14 nan rap kreyòl, li gen 20 tan karyè, 14 an depi l ap mennen l ap fè siksè, l ap fè hit. Nèg sa yo menm y ap gade ale Wendyy ki gen, ki yo poko menm fè 1 an, 1 an mennen. Se pwopagann medya k ap fè pwopagann pou yo, pou yo kole yo nan tikè, fè yo kreye yon fake pèsepsyon ke y ap mennen. Yo pa t janm ap mennen. Lè w ap mennen, se lè w travay ak fòs kouraj ou ap mennen san yo pa apiye w sou moun. Paske si se chak lè w pral sòti pwojè, ou peye, ou fè, ou envesti nan fè pwopagann pou yo kole w sou Wendyy, ou p ap ou depan, lè w depan de yon moun, moun nan ka fè sa l vle avè w. Nèg sa yo vin tankou ti chyen Wendyy, m ap redi l ankò. Lè w se yon atis ou pa sipoze depan de yon lòt atis. Lè w depan de yon lòt atis li ka fè sa l vle paske lòt atis la gentan pase gè 14 ou jodi an ou ka wè l la demen w pa wè l ankò. Kisa w pral fè pandan se tan w gen fanmi pou nouri? Ou gen moun pou bay manje. Bon si China te konn meprize menm nèg sa yo pa t ap menm anyen menm ak menm blogè animatè yo t ap fini pa lese tonbe paske yo t ap wè yo blèm chinwa pa bay ankò chinwa pa bay sa yo bezwen an chalè a pa moute si chinwa te konn meprize. Di m sa w panse, sa w panse, sa w panse, èske n panse ke misye gen rezon? Nan kisa w t ap demanti misye nan analiz misye a oubyen nan sa misye di yo? Kisa w pa aksepte epi tou kisa w t ap ajoute? So, di m tout sa nan kòmantè a. Izolan, Izolan te genlè te nan, te nan, te nan entèvyou menn, misye t ap pale menn. E m gon ekstrè la m pral mete l pou nou. E aprè n a di m sa n panse. E wè jodi an m vle di yon bagay ki fò pou tout moun k ap gade m. Ou wè lè prezidan Jovenel mouri gen anpil moun ki di Izolan epa w pa di anyen. Sa fè m mal jan prezidan Jovenel mouri. Men an menm tan tou, sa pa t gade m tou. Paske si pou m te mouri lè Jovenel m t ap mouri. E m pa janm bliye sa moun fè m. E m pa t konn poukisa prezidan Jovenel te chwazi fè m pran tap sou do men sa. E jodi an, se yon bagay k ap toujou rete nan rekòd mwen. Kote mwen menm, m t al dcpj. Ou panse moun p ap di pitit mwen yo t arete papa w nan dcpj? BLTS te pran m èpòt. BLTS la pou dwòg, m pa konn vann dwòg. Poukisa ou pran m, ou pran vizaj mwen pou te sal konsa? Mwen menm gen de bagay, lè m wè moun ap di, m pa janm di anyen. Paske, jodi an, piga moun bay tèt yo manti. Afè ap di si Jovenel te la, l pa t la. Se menm règ Jovenel la k la toujou. Prezidan Jovenel li menm, yo asasine l. M pa konn poukisa. M pa rantre nan detay. M pa konn bagay konsa. M pa rantre nan bagay moun. Men lè w ap fè moun mal, toujou tann sa. Vi a gen yon bagay ki rele kama. Kama pwouve sou ou. Ou fè mal, w ap jwenn mal tou. Ou fè byen, w ap jwenn byen tou. Ou panse mwen menm ki atè nan lari a konsa anyen mal pa janm rive paske m fè moun byen men se anplwa m bay moun wi, se travay m kreye. Valè jèn fi jodi an la, ou pa konn kisa yo t ap fè nan peyi an. Ou konn kantite jèn fi, m gen plis ke 400 jèn fi m bay travay nan yon peyi wi. Yo, sa vle di, mwen menm m pa la pou m antre nan de seri de bagay. Men sèl sa m ap di, yon jou, peyi sa gen pou l chanje. E sa k fè mwen menm, si yon moun swiv mwen byen nan politik, m pa janm chanje kan. Mwen menm, m pap ba w manti, e sa Izolan di a, li gon verite ladann, kama egziste, sa vle di nenpòt sa w ap fè sou tè a, si se mal w ap fè, gon lè w ap rive, se mal, e mal w ap jwenn tou. Sa vle di si w ap fè byen, petèt avèk moun ou fè byen yo, ou p ap jwenn menm moun sa, men ap gen yon lòt moun k ap vin de lwen, k ap vin fè byen avè w. So sa, m pa gen dout sou sa, men pa rapò yo pran misye nan airport la, bagay sa yo menm. Pa egzanp, lè yon moun pral Etazini oubyen nenpòt kèl peyi l prale a, so, sa ka rive, yo pran w, yo mete w nan ti chanm pou yo fouye w, sa ka rive men, se yon bagay ke m twouve k nòmal. M pa konnen, kòm Ayiti tout bagay posib, sa vle di m pa kwè se yon prezidan ki ta pral kouri, ki te pral mete tèt li devan pou l al di, ah, fouye tèl moun pou mwen san rezon, ou wè sa m di w lan? So m pa twouve l fè twòp sans, men kòm Ayiti ou pa janm konnen, petèt sa Izolan di a si l di l, se paske yon bagay li konnen. Petèt sa ka fèt, men mwen menm m pa fin kwè l. Si tankou yon bagay konsa rive Izolan, menm ke Izolan te fè mach, bagay sa yo, e dèyè Jovenel, m pa kwè pou Izolan ta mete nan tèt pa l dirèkteman ke se Jovenel ki fè sa, paske se yon bagay nòmal li ye. Yo te ka fè sa Etazini, yo te ka fè sa nan nenpòt kèl peyi li ye a, ou wè sa m di w la menn. So, sa m pa fin, m fin gen yon dout sou li paske m pa kwè ke Jovenel ta pral pran pèdi tan pou l te fè yo fouye Izolan. De plis, pandan se tan l pa t konnen ke te gen yon bagay la. Le pli souvan, lè yo pran, lè ajan migrasyon yo pran w pou y al fouye w, e oubyen moun k ap fè bagay anti-dwòg yo, e pran w pou y al fouye w, se paske yo sispèk gon bagay, sa vle di sa ka nan enpresyon vizaj ou. Non, moun nan ka jis wè w, li anvi fouye w, ou wè sa m di w la menn. So, ou pa bezwen yon dilè dwòg pou sa. Ou wè sa m di w la, se yon bagay ki nòmal li ye. So, m pa konnen. Di m sa w panse, èske w panse ke sa Izolan di a, oubyen sa Izolan panse a, Izolan gen rezon panse l konsa? Pa bliye abòne, pataje, e like, e kòmante, ou wè sa m di w lan. So, tout moun k ap ekri m sou Instagram, k ap di m konsa ke, ey, kot challenge lan, bagay sa yo, men challenge lan, m pa fè tiraj osò paske challenge lan pa mache. Sa fè m di w challenge lan pa mache paske mwen menm, m di, ah, m ap fè yon challenge, men kòman m espere tout bagay. Men, nou pa fè sa m di pou challenge lan. Paske, m pa wè, e, m pa gen yon moun ki kòmante nan yon videyo ke m fè, ki kòmante nan lòt. Se yon sèl ti dam ki fè sa, e ki yon ti dam ke m rekonèt, ke m te ede pou bagay, e pou te abòne a Wendy bagay sa yo. Se sèl li menm sèlman, li kòmante nan plizyè videyo. Mwen sa m di w la men nan 2 ou 3 videyo m. E apre sa pa gen lòt moun ki fè l. Gen moun ki jis kòmante nan yon videyo epi l fini. Men se pa konsa. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di fòk ou konsistan, fòk m wè w nan kòmantè yo, fòk ou pataje pou m wè ke wi, ke m gen yon bagay ke m ka fè. Ou wè sa m di w la menn? So, se pou sa menn. So, si n bezwen pou m rebalanse challenge lan ankò, di m ok, nou konprann nan kòmantè yo, mwen menm m ap rebalanse challenge lan ankò. E, epi anplis, si tankou m wè nou toujou kòmante bagay sa yo menn, nou ka jis rive yon lè epi nou poum, nou tande m ekri nou bagay, epi la yo fè, ou wè sa m di w la menn. Pa bliye abòne a chanèl la, epi di m sa n panse de mizik ke m fè e pou m anonse albòm Wendyy a, ok? Si w potko tande l, mèt antre la pou w ka tande l. Respekte. Bye. Mesdames et messieurs, préparez-vous pour une nouvelle ère. Lord of Wendy revient avec un album extraordinaire. Je suis le fan numéro un, je vous le dis sans détour. Wendy est le numéro un de tous les temps, c'est l'amour. Get ready, get set for the greatest of all time. Wendy's dropping an album, it's about to be prime. I'm his number one fan, there's no one that compares. His flows are legendary, his talent is so rare. This album's gonna hit, it's a musical delight. With Wendy at the helm, everything feels right. Préparez-vous, préparez-vous pour le roi du rap. Wendy est le maître, il n'y a aucun débat.